kò l. Si yo mare m l ap lage m men pa oze sible non l. M di l pa gen pwoblèm bòs ou pa gen pwoblèm kòb. Anvan m al fè misyon an fòk mwen pa gen pwoblèm bòz. Nou konn sa l ye deja, Koze Kreyòl Reyaksyon. Ebyen jodi a n gen Diòzi nan kay la. Men kisa bagay la ye? Diòzi fèk lage yon videyo Alexa, yon mizik ki rele Mafioso bay. Ok, bon mwen m pap menm pran tan, m tou rantre m tou di l, m pa menm pran tan m reyaji. Mesye stil mizik sa yo pa bèl nan game nan. Tande, ay twòp vyolans Ayiti man, twòp ti jèn ap fè bagay gang man. Ay jan de mizik mafioso bay, patwon, BP yo pral fè mò, bay, mesye n ap kraze game nan. Ye, m ka konprann se yon tèks, se yon bagay li ye. But baz, nan eta Ayiti ye la man, gang nan bagay lan tèlman ap detwi ti jèn mesye. Fò n pa ap glorifye nèg sa yo non man. Nou pa ka ap glorifye lavi, stil nèg sa yo non man. Ou konprann? Mesye n pa ka ap fè sa man. M ka konprann Diòzi e stil li sa. Depi lontan e bout rap rèd, bout rap lari l fè. Yeah, m ka konprann sa. But Diò, ou gon bèl tan la depi w dèyè a frè. Ou wè game. Amò, chanje stil la. Voye, m pa pral di w chanje tandans non, but ba yon lòt apwòch. Fè yon lòt, vin a yon lòt tèks pou moun yo man, vin a yon lòt sijè pou ti jèn yo man. Ou konprann non? M ap reyaji sou mizik lan kanmenm. Se yon tèks li ye, mizik lan kisa l ye? Misye pale de yon albòm li bezwen sòti bay, epi l al mande patwon an kòb pou l sòti albòm lan. Patwon an di se kèk mò pou l al fè pou l sòti albòm lan. Ok. Men mesye, game sa nou wè l twòp Ayiti la nan moman an. Ou konprann? Nou wè game sa twòp Ayiti la nan moman an, ti jèn yo ap detwi man. Pase, m ap gad dènyeman an papa. M pa di w papa, m ap gad dènyeman an, m wè Blaze One k ap chante yon mizik, ki jan jwè a, jwè Kanaran an? Speedy, Speedy trip k ap fèt man. Blaze One kareman ap chante mizik nèg sa yo, bagay non sans. Ah, mizik lan e mizik li ye, m ka konprann sa. But Blaze One, pa bliye sosyal w ap fè, frè. Ou konprann non? W ap jere game. W ap jere game sosyal, w ap jere game pozitivite. Nèg sa yo detwi, ap detwi ti jèn, detwi pèp man. Sa vle di n pa ka bay nèg sa yo bourad nan okenn sans. Menm monchè, ou ka tou renmen nèg la, ou tande l an prive. But bagay pou moute sou paj ou ap bay nèg yo shout out, w ap moute jwe mizik nèg yo mesye. Ah mwen, oh oh. Ki game n ap jere la? Nou pa nan bay nèg sa yo bourad mwen, gad nan ki eta nèg yo met peyi a, gad kisa nèg yo ap fè ti jèn nan peyi a. Ti jèn pa ka fonksyone man. Epi n ap bay nèg sa yo bourad man. Nou pa nan dwe nan tande mizik nèg sa yo menm, menm pou jwèt. Oh oh. Ah. Diòzi, chanje, chanje sijè yo cheri. Ok, yon bèl jwè w ye. Depi m piti m ap tande w. M leve la anba avè w. Ou konprann? Ou te sou pon, ou leve la sou pon Diran nan baz NGS la. Ou konprann? Bò Maglon Braz. Ou tout la sou tout bradchèn yo ap pase grafiti nan mi bagay sa yo. M konnen w byen frè. Ok? Mesye, si n rive nan state, nou wè bèl game, nou wè bèl bagay. Fò n chanje. E sa k vin gen nan game nan tou, sa ti jèn pa konnen. Amerika chanje nèg yo nan sans. Nèg yo vin wè twòp game nèg ap fè dèyè a pa kè, nèg yo pa kè, nèg yo plis kanpe an game varye, nèg yo vin kanpe an game yo pa kè a tou man. Ou konprann non? M di sa k mande pou sijè a fon ti chanje sijè a frè. Bay bout rap rèd. Nou pa mesye n pa bezwen fè bout rap rèd pou e ba mafya n ap pale non man. Mesye peyi a tèlman gangle, peyi a tèlman kraze nan sans sa mesye. Pi dènye sijè pou n ta pale de li pou ti jèn pa al tande. Konprann? Ti jèn yo tèlman enfliyanse rapid nan bagay sa yo la, e pa malè frè. Konprann? Pale de kòb a ti jèn yo, fè mizik kòb man. Ti jèn fon ti biznis, ti jèn jere sa, ti jèn pran kou an liy, ti jèn bagay. Ah mwen. Vin ak sijè sa yo pou ti jèn yo mesye. Bagay gen mafioso sa bagay al fè mò, men peyi w, lè w gade w on patnè. Apre sa, lòt bagay mizik. Mizik lan pa mal. Konprann? Apa de sijè an, tèks yo m pa fin twò tolere l la nan moman paske bagay sa yo lè m ap tande yo fè tèt mwen gwo. Pou tèlman mwen abi k ap fèt nan peyi a nèg sa yo man. Nèg sa yo, sijè sa yo fè tèt mwen gwo man. Ou konprann non? Apre sa lè w al fin tande fen, nan fen mizik la, ou fini, mizik la fini frèt. Misye annik di w, misye annik di w, twazyèm moun nan. Imajine w ap pale de twa nèg la, twa moun nèg la ba ou pou kidnape de, pou tire youn bay. Ou konprann? Epi twazyèm nèg la menn, w al pran l, lè w al pran misye bay, se yon moun ou rekonèt, sesi sela, epi w annik, di, yon gwo mafya konsa, ann lojik. On gwo mafya konsa, gen tout kòb sa, epi nan tou de ane ki parèt nou poko nou pete tèt sekirite, nou parèt nou pete l. Ah, si n ap bay istwa, fè istwa fè sans tande menn. Oh, menm on ti, menm on ti tire n pa fè sou nou, youn nan nou pa pran bal, pou n ta manke mouri, n ap bagay. Fè on fim a bagay, se on fim w ap vann. Vann fim nan w fini mwen. Oh oh. w annik parèt sou chèf la, sou bòs la, epi w kòw kòw pete tèt sekirite yo, epi w pòw pòw pete chèf la, ou pete bòs la. Ki game sa mesye? Si n ap fè game, fè game tande papa. Ok, mesye, bay ti jèn yo yon chans man. Bay ti jèn yo yon chans pou nèg yo tande mizik pozitivite man, mizik ki gen kòb deyò a. Mesye, amwen, n ap kraze game nan. Ayiti n soti nan geto, n soti n konn kijan sitiyasyon an ye anba a man. M fè yon lòt mesaj bay ti jèn yo. Ou wè piti Okap la? Ou wè sa k fè misye ap mennen an tout sans sa? Piti a pa bezwen fè drill non man pou l ap kraze yon bò nan peyi a. Piti a pa bezwen fè drill. Piti a kanpe kareman lage. Ti Watson mwen. Pandan m ap di nou sa, m pral pase m ap lage Watson pou nou. M pral vin reyaji sou nan ti mizik li yo, m wè l fèk lage yon videyo la. Ou konprann? Se sa vle di w, kounye a game Okap k ap mennen bagay. Nèg andeyò k ap pran game nan nan men nou, mesye. Se nèg yo, nèg yo ap kreye plis pase nou. Imajine w Diòzi ap ba nou rap gèt nwa sa yo. Depi kilè sa mwen pran m sou sa e bout rap rèd wi m renmen. But ban mwen lòt kreyativite. Ou konprann non? Ban mwen nan lòt sans. Ou konprann? Game mafya a, li yon ti jan, li yon ti jan twò lou pou nou nan moman an la mesye. Ou konprann non Diò, cheri, m renmen w anpil. Ou konprann? Ou nan game, ou nan state kounya, ou wè bèl bagay pwòp, ou wè tout bèl bagay yo. Vin a game, chanje sou moun yo. Dread ou byen fèt, bagay yo kanpe nòmal, pwòp nan game. Men lè m konnen nan moman e travay w ap travay sèlman pou sè ti kòb ou pou fè sa w ap fè, jere sa. Ou konprann non? Ah, but game, game bagay mafya a, yon ti jan twò lou pou ti jèn yo la nan moman an. Si w ka chèche ti Watson, fè yon ti mizik sosyal. Ou konprann non? Yo pa di w pou tounen pè legliz non man. Yo pa di w pou tounen bagay kanpe an fann kè non man. Bay ti bagay sosyal tou. Yo di, ah, Diò byen frape. M ap gad ki ti jèn sa dènyèman, bèl ti mizik. Niko G, nèg sa ap fè bèl mizik man. Ou konprann non? Menm lè nèg geto ye a, san sa w leve, san sa w abitye bay. But fè yon ti chanje nan moman la, sijè a twò lou. Ti jèn yo ap mouri mal, ti jèn yo ap pase mal mwen. Oh, Diò, e Ayiti pou ta ye, pou ta wè game nan frè. Ti jèn yo pa ka soufri ankò. Ti jèn yo yon moman yo enfliyanse, se sa k fè bagay drill sa papa. Kraze game nan nan sans wi, menm lè l bèl vre ti piti yo ap rap bagay. But, e tankou e lavi nèg sa yo, nèg yo ap rap pou yo. Ou konprann non? E lavi nèg yo, nèg yo ap rap pou yo man. Antouka, Diò, m ka konprann ide tèks la. But cheri, si w tande m, si reyaksyon sa ta rive sou ou, pou panse a sa m ap di w la. Ann retire negativite a nan tèt ti jèn yo. Ok cheri, pase ba yo lou anba a. Ok frè m. Ok, jan m di nou an, Koze Kreyòl Reyaksyon, nou nan kay la. An pasan, pa bliye, abòne, kòmante, pataje. Ok, an menm tan tou m pral reyaji sou yon ekip ti jèn m pa fin twò konnen. Si w nèg ou gen mizik ou bezwen fè m reyaji sou li, pase nan inbox mwen. Annik inbox mwen mizik la, epi m pral gade l, m pral tande l, epi m ap vin reyaji sou li. M ap di w si w byen pase, si w voye kaka tou, m di w voye kaka. Alèz, Koze Kreyòl Reyaksyon, nou nan kay la.